Nan okazyon sa a, m ap pwofite di mèsi tout moun ki toujou pase sipòte TVSPS Haiti sou TikTok, tout moun ki ap swiv mwen sou YouTube, tout moun ki ap swiv mwen sou Facebook. Se yon bèl okazyon pou toujou pase sou TikTok lan. Depi wè l fè 9 è pou midi, midi pou 3 zè nan lè Ayiti a, n ap tann ou nan live yo. Nou gen anpil gwo bòs, anpil sipriz k ap tann nou. Jan w ap gade ekran la, sa a pa anyen, sa se jwèt devan sa ki fèt deja. Alò, ou menm ki poko patisipe nan live nou, nou tann ou, n ap tann ou, e pou w kapab vini, ok. Nou sou TVSPS Haiti, nou sou YouTube, nou sou Facebook, nou sou Twitter, nou sou TikTok. Pa bliye tout kote nou ye, nou menm nan Snapchat, ou kapab follow TVSPS Haiti. Ou menm ki poko swiv nou sou TikTok, ou menm ki ap swiv nou sou TikTok, pase abòne nou sou YouTube, sou Facebook, kèlkeswa sou account ou jwenn videyo sa, n ap tann ou. Pase chache nou tout kote nan rezo a. Nou se TVSPS Haiti. Ou menm ki bezwen gwo bòs ki pou swiv live ou, ou bezwen gwo bòs ki pou abòne avè w, pa neglije fè sa. Sa pa anyen. Sa w ap gade la pa anyen. Se ou menm n ap tann. Vin amize w avè nou, vin enjoy, ou pa ka pa jwenn. N ap salye tout super fan nou yo la, tout moun ki konekte avèk nou kèlkeswa zòn ou ye a.